Bonjou, bonswa tout fanatik Babou Perche Production yo. Nou fè ti videyo sa jodi a pou nou vin esplike w statistik feyton sa ki se Mefye Zanmi epizòd 61 an. N ap pran ti poz, n ap tounen talè. Ret branche. N ap di ou menm mèsi ki chwazi toujou rete sou chanèl la pou ap swiv statistik epizòd sa ki se Mefye Zanmi. Epizòd sa se yon bèl epizòd k ap difize sou chanèl Bambou Panche Production. Se yon bèl feyton, feyton sa aktyèlman ale nan 60 epizòd. E epizòd 61 an ap sòti vandredi si Dye ve a 4 è sou chanèl Bambou Panche lan. Si w ta renmen al swiv feyton sa, kounye a lè w fin gade videyo sa, tape Bambou Panche, w ap jwenn li epi tou abòne avèk chanèl yo a paske y ap fè yon bèl travay nan sinema ayisyen an. Aktyèlman la yo lage ti goute nan Mefye Zanmi epizòd 61 an e li deja a 15858 view e 1.5 k like e aktyèlman la li a 290 kòmantè mezanmi. Se yon feyton k ap byen mache, ou menm ki ta renmen gade l m konseye w monte sou chanèl Bambou Panche a pou al swiv feyton sa. Epi lè w fin swiv li pa bliye pou abòne avèk chanèl yo a. N ap di w chanèl sa a 229 000 abòne sou li. Chanèl k ap byen mache nou ka konprann sa mezanmi. N ap di w menm mèsi ki te chwazi e swiv tout videyo a pou te ka swiv statistik feyton an. N ap di w menm mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl sa ki se Junior Saint-Hilaire la pou ka toujou jwenn rès statistik yo. N ale tout moun babay. N ap kwaze anba yon lòt statistik. Babay tout moun.